Atansyon pèp ayisyen, gade videyo sa. Gade byen wi, konsèy pou tout paran yo. Depi ke ou gen yon pitit gason ki nan laj de 8 an, 9 an, 10 an, depi ke ou tande l ap pale koze fanm, felisite l, bat bravo pou sa. E si toutfwa ou ta wè l nan laj sa yo, li pa janm ba w okenn remak, di ke l gen kèk ti zanmi fi, bagay sa yo, li pa janm pale de koze de fi nan kay la, kesyone l. Si se jènjan l manke jènjan, ou menm antanke papa, fè travay ou. Bay piti a prensip, epi moutre l kòman l kapab rive sou yon jèn tifi. Paske nan tan sa ke n ap viv la la, se pa tan pou paran yo ap kale timoun yo lefètke y ap pale pawòl fanm. Pou w pa regrèt demen si Dye vle, pou w pa kriye, pou w pa anvi fè mò. Sispann kale timoun yo lè y ap pale w de mennaj. La, m ap pale de gason yo. M konnen w gen yon pitit gason ke ou renmen anpil. Ou gen yon pitit gason ke ou apresye anpil. Men ou p ap janm vle pou l ta tonbe nan pozisyon sa a. Ebyen, se pou rezon sa ke mwen vin di w, felisite pitit gason w a chak fwa ke ou tande l pale de fi, de ki kòman l renmen fi. Yes, mwen menm mwen di w felisite l, ankouraje l, ba l konsèy, di l kisa ki ka rive si toutfwa li pa pwoteje e si toutfwa tou li pa gen matirite. Di l men kisa ki ka rive, men ki kòman ke l pral ye. Se yon meyè chwa ke w ap fè. Pa okipe okenn moun k ap vin di w, oh, ti nèg la twò piti pou l nan afè fi, pou l ap pale de fi, kale l. Pita ka pi tris pou ou. Ou menm k ap kale pitit gason w paske l ap pale pawòl fanm. Felisite l e ba l konsèy. Di l kisa ki ka rive, jan mwen sot di oparavan, si toutfwa li pa travay, si toutfwa li pa chèche gen konesans avan ke li fè yon bon chwa. Felisite pitit gason w tande, sispann kale yo paske y ap di w ke yo gen ti zanmi fi. Paske ou p ap janm vle pou pitit gason w lan tonbe nan pozisyon sa. Se yon konsèy. Mwen se Yonel Vius. Si toutfwa ou pa wè m ankò, se paske ou pa abòne avèk paj mwen yo. Si w ale sou YouTube, w ap jwenn mwen sou menm non an, Yonel Vius. Facebook, Yonel Vius. Menm non avèk TikTok la. Abòne pou n ka toujou ret konekte ansanm. Ayy!